Bon bèl anfans. M pa di w pa vin lakay mwen. Sa w vin chache la? Ok, ou t ap mande m renmen. Mwen di w konsa mwen poko an mezi pou m renmen. Paske m te renmen deja. Mwen pran anpil kou, mwen pran anpil, gen anpil moun ki pran m tankou mwen ansanm avè moun nan, moun nan vini, li jwe m, li ale. M pran twòp kou, ou konprann? Bagay sa yo, m jis pa an mezi pou m antre nan relasyon kounye a. M poko santi m an mezi pou relasyon. Silvouplè pa vin lakay mwen ankò. Ou tande sa m di w? Dadou, te m di w, eseye konprann mwen. Mwen konnen w fè plizyè eksperyans deja nan lavi w ki pa sòti reyalize, ou di m ke kè w brize. Mwen ka di w byen cheri, yn fwa ke mwen menm s on gason, osito ke ou wè m vin pale avèk ou, w ap toujou panse ke se toujou menm obstak la k pral reprezante nan vi w. Sitou si s on nèg nwa ki te brize kè w. E mwen menm m s on moun nwa. M panse ke si tout fwa ke w ap sòti ou moute yon veyikil epi w rive yon kou wout epi yon machin, ann pran yon machin, epi l fè yon aksidan, kisa k ap vin pou mennen w lopital? Se yon anbilans wi. Sa vle di ke ou pa ka di w p ap moute l. E sa k te fè aksidan avèk ou, se yon machin. Kisa k vin pran w? Anbilans la se toujou yon machin. Te m di w yon bagay cheri, m pa vin di w sa w vle tande. Ou t ap toujou vle tande mwen menm k ap di w s on bèl fanm. Osi ke sa, ou bèl. Men si ke m pral di w ou s on lalin, ou s on akansyèl, m poko janm konn fè bagay sa yo anfas. M pa pral di w sa w vle tande, w ap toujou vle tande tout bèl bagay sa yo. E m pa pral di w se pi bèl fanm sou latè paske pandan m ap vin la a, m rankontre ak anpil jèn fi, bèl fi ki pi dekanpe pase w, ki pi bèl pase w. M pa vini pou m twonpe w, pou m fè w santi ke ou se pi bèl fi sou latè. Men pou mwen menm, m jwenn yon bagay nan ou ki atire m. Èske w t ap vle tande ke mwen menm k ap blofe w, k ap di w pi bèl fanm sou latè? Èske w si nan tèt ou vre, ou pi bèl fanm pase tout fi k gen sou latè? M pa vin di w sa. M pa vin di w bèl pawòl. Epitou m p ap janm fòse w pou w renmen avèk mwen. Men sèl sa m konnen, sa m santi pou mwen vrèman fò. M pa vin blofe w. M pa vin di w ti pawòl pou manje zong ou. M pa vin di w sa m ka fè m pa ka fè. Men sèl sa m konnen ke mwen renmen w. Jis, se pa paske mwen kwè nan ou, se pa paske mwen kwè, men m ap jis swiv toujou. M ap swiv yon bagay toujou, paske ou konnen m pa ka kouri fè bagay yo konsa. Otrefwa, kè m sot brize. Ou konprann? Paske fòk mwen pran yon ti tan jis pou m konn kisa pou m fè. M pa ka kouri fè bagay yo konsa. Ou konprann? Mwen swete ou konprann mwen. M pa konnen kòman ou pral konprann sa. Bon, Nadou, kite m di w yon bagay cheri. Ou wè sa m pral di w la, m vle w konprann li. Mwen se yon gason. Mwen pote tout sa yon gason ta sipoze pote. M pa ka di m diferan pami tout lòt gason yo. Si m di m diferan, m panse ke gen bagay yo gen m pa genyen. Men nan plas diferan, m respekte, m plis mete yon respè devan tout sa ke m di. Lè m di yon bagay, mwen respekte l. M panse ke sa m di w la, ke m respekte l, li pa diferan non, men m respekte l lè m di yon bagay. Ebyen bèl anfans, ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, m ap rele w. M ap rele w, n ap pale nan telefòn pito pou n fè swivi de sa nou t ap pale a. Ou si ke m ap jwenn yon bon rezilta? Ya, m ap rele w, m ap rele w. Se ou menm ki di m ap rele w. Ou si m ap jwenn yon bon rezilta? Wi.